Sa n ap gade la a, se lekòl kindergarten nan peyi Lachin. Nou ka remake timoun yo gen anviwon 3 zan, 4 an, 5 an, men pa kont, yo gentan ka koud rad mete sou yo. Yo gentan ka pase yon rad pou yo mete sou yo. Gen anpil Ayisyen k konprann se yon mirak ki te pase nan peyi Lachin ki koz yo reprezante tout bagay sa a nan mond la. M ap di nou detwonpe nou. Yo toujou di timoun se avni yon peyi. E sa k fè, gouvènman chinwa a pran timoun sa yo trè o serye paske yo konnen yon jou kanmenm, se timoun sa yo ki pral ranplase yo nan leta a oubyen nan kèk fonksyon anndan peyi a. E se pa sèlman koud yo montre yo koud, yo ba yo fòmasyon militè, yo ba yo fòmasyon nan kwizin, e yo ba yo anpil lòt fòmasyon yo konnen y ap nesesite nan 10, 20 an k ap vini la a. E nou menm, kisa yo montre nou nan kindergarten? Yo montre timoun yo gouye trè byen, yo montre yo pale bèl fransè, yo montre yo kòman pou yo chante de chante ki gen rapò ak peyi Lafrans. Men èske n serye? Èske tèt nou dwat? Pou n gen timoun ann Ayiti ki nan kindergarten, n ap montre yo yon pakèt vye chante ki gen rapò ak peyi Lafrans. Antouka.